Lè w gen lapasyans, ou konn sa sa vle di soufri. Moun ki pa gen pasyans pa ka soufri. Men moun ki gen pasyans konn soufri. E m pral di w yon bagay, moun ki rive nan lavi, se moun ki kapab soufri. Si w pa ka soufri nan lavi, ou p ap rive ankenn kote. M ap redi w l ankò. Si w pa kapab soufri nan lavi, ou p ap rive ankenn kote. Paske tout sa ki gen valè, w ap peye yon pri pou w kapab genyen l. W ap soufri pou w kapab genyen l. Pou w gen bòn nòt lekòl, fò w soufri. Lè tout moun ap jwe, fò w menm ou dakò etidye. Pou w kapab yon bon anplwaye, fò w soufri. Gen kèk fwa tout moun al lakay yo, men ou menm ou poko fin fè travay ou, ou oblije rete pou fin fè travay la. Pou w kapab gen yon bon biznis, pou biznis ou avanse, fò w soufri. Gen kèk fwa w ap peye anplwaye, tandike ou menm ou pa gen lajan pou peye kay ou. Fò w soufri. Pou w kapab yon bon maryaj, ayayayayay. Pou w kapab marye pou 20 an, pou 30 an, pou 40 an, fò w soufri. Gen kèk bagay mari ap fè w p ap renmen. Gen kèk bagay madanm nan ap fè w p ap renmen. Si w pa ka soufri, w ap divòse. Men si w ka soufri, w ap rete la. Hein? Pou w kapab gen yon vi espirityèl, fò w soufri. Gen kèk fwa tout moun ap dòmi, men w ap leve a 5 è di maten, a 6 è, w ap fè devosyon, w ap pase tan dan la prezans de Dye. Gen kèk fwa tout moun ap manje, Letènèl ap rele w pou yon jou de jèn, 2 jou de jèn, 3 jou de jèn. Tout moun ap manje, epi ou menm ou la san manje, fò w soufri. Pa gen moun ki regle anyen nan lavi san yo pa soufri. Donk se sa k fè lè w gen lapasyans, pasyans li ba w andirans, li ba w kapasite pou soufri. E paske w kapab soufri, ou kapab monte nan yon lòt dimansyon ke lòt moun pa rive. Jòb te soufri. Li te gen 10 pitit, sèt gason, twa fi. Nan yon sèl jou, li pèdi tout 10 pitit yo. Apre sa, li pèdi tout byen ke l genyen. Li pèdi tout sèvitè. Apre sa, li pèdi sante l. Li gon kote l rive, menm madanm li di, Jòb, maudis Dieu et meurs. Li di, Jòb, joure Bondye epi mouri, monchè. Joure Bondye epi mouri. Epi Jòb fè deklarasyon sa a nan Jòb 19, vèsè 25 a 26. Li di, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. Quand ma peau sera détruite, il se lèvera. Quand je n'aurai plus de chair, li di, je verrai Dieu. Li di, je sais que mon Rédempteur est vivant. Donk, nan mitan soufrans li an, li di, je sais que mon Rédempteur est vivant. Menm si po m ta detwi, an dòt tèm, menm si m ta mouri, ebyen, m gen pou m wè Bondye kanmenm. Jòb, li te pasyan dans sa souffrance. Puiske Jòb te pasyan dans sa souffrance, nan Jòb chapit 42 vèsè 5, apre soufrans li, li di, mon œil, mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Jòb pran yon lòt dimansyon nan Bondye. Yon lòt dimansyon ke lòt moun pa t ka pran, paske l te peye pri a dans la souffrance. Gen kèk fwa, lapasyans ap di w tann, tann, andire kòm yon bon sòlda. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Gen kèk fwa, lasoufrans ap di w, lapasyans ap di w, tann, tann, menm si w pa konnen kilè jou w ap louvri.